tè nòmal, Leo, konbyen kwis poul ou ka manje? M frape anpil wi. Ah, yon lòt aktivite patikilyè, jwe tenis? Non, non. Lè w ap gade nou, ou ka byen wè ke nou pa pratike okenn spò. Paske nou pa vrèman gon fizik pou ta di ke nou se de spòtif vrèman. Pou mwen, sou rezo a se foulay n ap fè. Se chèche yon pawòl pou pote, omwen pou pote anbyans, pou gen sans. Ou konprann, lè n di n spòtif, nou, n ap enjoy nou nan gym nan. M gen pou m pataje kèk foto a moun yo, petèt ke, kòm yo di, m ap depafini, yo ka wè. Gen m te ye anvan. Yo ka konprann. Donk se tout bagay sa yo, jan m di w nan, se yon ti jan. Nou se moun tou. Lè w ap di moun ap depafini, alò ke men menm m wè w gwosi. Yo pa konn sa. Yo pa konn sa, sa m di. Yo pa konn sa. Ou konn pale, waw. Se pa nou ki, bon, m gen pou m pataje kèk foto lè tout moun fin kalme, pou yo wè kijan m te ye anvan, epi y a jije de pa yo menm. Epi anpil moun ap di frè.